Epi. Choukou m ye, choukou. Kòy ki pa sa bot la la. Choukou. A wè sa pou fè choukou tou. Nan lari a la. E tout moun choukou, menm choukou. Choukou m ye la. La. Mwen si m pa bon tou. Sa ki renmen pè a? A bon pitit, monchè, nou la, nou la, n ap swiv, n ap swiv. Oh! Ou pou bèl ti chòp la, wi. Se sa, se sa, se sa. Bon, sa k pase la, ban m, men ban m met dwèt sa sou tèt mwen. Bon, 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 sa k pase. Ay, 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 ay. Sa se yon pati frajil, pitit mwen, wè se lòt bò. Eh, sa k fèt menm? Kòman biznis la ap dewoule la? Hein? W ap brase piti piti. Ale, konsa l ye. Brase yon ti fason pou degaje w. Ah, pitit, ok, m pral ba w vann, m pral ba w vann. Oh, m pral ba w vann. Pa gen pwoblèm. Mwen gen yon pitit nan estasyon m soti la. M gen yon pitit mwen, Claude, ban voye bwat sa pou mwen, pitit mwen. Li voye pitit gason mwen, ou te ka pitit mwen, wi, pitit pitit mwen. Li voye bwat sa pou mwen sot lòt bò. Tande? Ou konnen afè bagay kowona sa, machin pa t moute, pa t desann, avyon pa t vole. Epi kounye a, pandan li voye bwat sa, m sot dèyè l la. Lè m rive nan estasyon, m jwenn machin ki pral Ayiti. M gen yon ti pitit mwen ki pral Ayiti, m jwenn chofè a, m bezwen voye de twa rad pou li, men m pa t jwenn kòb lòt bò. M ap achte nan moman, m pa t ba w vann. Epi bwat sa la, veni, yon bwat ki frajil, li gen iPhone, telefòn, laptop pitit mwen voye ba mwen. Frajil. Non, m pa menm, m pa t kite la, mwen. Nan m ap achte de twa rad pou m kouri pote nan estasyon an. Nan men m ap achte. Nan men w. Kòman sa? Chwazi, chwazi sa. M ap chwazi. Sa se yon chajè, sa se yon chajè. Sa se yon chajè, sa bon. Wi, sa bon. M gen pou sachè la. Se sa, nou sa, nou pa vann, nou pa vann depi maten. Ok, ok, ok. M se yon granmoun san fason fini. Chache sa w bezwen. Ah wi, pou mete rad. Ti bouchon sa la bon pou ti nene m nan, wi. Ah, men m gen la toujou. Wi, ok, mete la. Sa bon. W ap pran bout pa la. W ap pran sa, non? Depi maten ou pa vann, pa vre? Non, depi. Non, w ap vann, w ap vann. Ah, bon, ah, bon. Bon, m dekonte pou ou toujou. Ah, men, pa la bezwen, wi. Ah, ok. On va pran, Non, kòm, oh. Tonton, pa, ou depi pa kowona sa, m pa voye anyen pou pitit yo andeyò, non. E, ou Bondye fè men nou la, vre pa tout machann ki te di sa bon pou peyi pou yo andeyò, wi. Ale, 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 mete sa. Sa, sa, 2000. Ah, sa pa gen pwoblèm, mete sa pa kòb. Wè, wè, ok, ban m pran sa ankò. Konbyen moso li ye? Wè la, wè la, di 6000 goud pou mwen. 5000 goud. Ah, mete nan sachè, mete nan sachè. Ah, bon. E paske nou, e pèsonn sèvi isi, e do n ap ba ou. Bon, pa bay, bay chèk la donn sèlman, bay sa. Ou di w ap kite bwat la? M ap kite la, m ap vini, m ap kouri nan estasyon pou sa bay moun yo. Epi lè m fini, m ap peye, m ap vini, m ap peye, wi. Mwen kite la. Bon, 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 kenbe mwen, mwen. Bwat sa, ou pa voye bwat sa. Li ko bay chè la. Ou mete l nan kwen sa. Nan kwen la? Wi, kwen la. Ok, pa gen pwoblèm. Li pa ka gen anyen tou. Kite bwat la la. Li pa ka gen anyen. Ok, ou tande, lè m vini, 5000 goud ou di m, wi? Wi, 5000. 5000 goud. Ok, pa gen pwoblèm. Bwat la, wè bwat sa, pitit gason mwen. Prefere ou pèdi vi w, bwat sa, li pa gen tèt fè mal. Konprann? M ap vini, wi. Wè lè fè a, wi. Wi, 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 wi. Mwen, Bondye voye pou mwen la. Èske yo va vann yon lòt jou? Tann kòb la. Mwen, bon sou li, wè. Gen egare toujou, wi. Li kite bwat la kote l ap kite bwat la. Li gen laptop, iPhone, laptop ta gen la iPhone, laptop ta kite bwat la, laptop la. Tout moun sou kou, lè sou kou, pi egare a, bon, wi, nan estasyon, m ap fè bagay pa depanse. Pa fè bri. Oh, yes, sir. Sa k ap fèt? Konnen. Chalè, chalè. Pran yon poze la. Oh, ou konn tout bagay, men bon, aprè m pase mwen radyo play la. Oh, gen moun Ozetazini? Non, e pa moun Ozetazini, non. Oh. Ou konnen, m te gen bèl mayo la, pa egzanp. On lepè ki vin la menm, Li di m li gon pitit Ayiti, baz li bezwen voye de twa grenn bagay pou li. Kounye a la, li di m konsa, l achte de twa grenn bagay, l ap pot kòb la pou mwen, m te gen bwat sa, yo fèk voye l ba li la. Li gen iPhone, wè ki bèl bagay, laptop. Men depi kilè? Li gon jounen depi l sot ban m la la baz. Li di m l ap tounen pot kòb la pou mwen pou l ka pran bwat la. Kounye a l pa janm tounen. Men ou pa ouvri sa pou ou wè l pa tounen, ou pa ouvri pou wè ki sa k ladan l? Ou konnen m se moun serye, m pa t vle ouvri, sa n ap fè? Oh, ou pa janm wè, nèg la pa janm vini monchè. Ann gad sa k ladan l, fò n gad sa k ladan l monchè. Pa fè sa vre. Talè, siveye, ou pa konnen si nèg la ap vin la tou monchè, ou pa konnen tou. Sa monchè, pa bay sa non. Sa n ap fè, n ap ouvri l la? N ap ouvri l la. Pa bay sa non. Pa bay sa monchè. Kenbe, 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 kenbe. Kenbe, kenbe, kenbe sa monchè, lè n vini pou n ta si n ap ranje l menm jan ankò. N ap ranje l menm jan ankò pou nèg la monchè. Nou pa bezwen konnen non baz. Siveye, oh papa, anba. Kote papa, pou si nèg la ap tounen la, vin veye afè li. Konprann? Woy! Men, sa sa ye? Sa se sa k laptop yo? Vini, telefòn nan? Sa sa ye? An nou pa ka, mwen, m ap fout tèt mwen bay sa, vini. Woy! Sa w fè la? Woy, visye wi papa.